Zanmi peyi Dayiti, jodi a m te gen chans asiste ak yon manifestasyon ki te òganize nan komin Fondènèg, kote yon pakèt jèn avèk mayo blan sa n ap gade la ki te make Revandike dwa w. Se yon gwoupman ki nan Fondènèg ki pa deside rete san pale paske pwoblèm peyi a reyèlman. Jan n ap gade la kote anpil moun te reyini pou yo manifeste dezi yo pou yo di sa yo pa renmen k ap pase nan kominote a. Ann gade kòman te gen yon foul moun ki te rasanble pou te pote solidarite yo avèk mouvman sa ki se Revandike dwa w. Ebyen, medam e mesye, se konsa n ap gade anpil moun t ap danse ak kè kontan e pou denonse sa k ap pase nan peyi Dayiti. Sa vle di ke nou kapab wè aklè ke pèp la li pa kapab ankò lè yo di yo bouke, yo pa kapab ak yon moun ke yo pa kapab. Yo t ap chante Ariel kraze peyi m, yo bezwen pou yo kapab repran chimen aktivite yo, yo bezwen voye pitit yo lekòl, se konsa sa t ap pase nan komin Fondènèg. Se te NOK Service Plus.